Pa bliye, ou nan pleyòf lavi a, ou ka yon chanpyon. Pou chanje mond eksteryè a, ou dwe chanje mond enteryè a avan. Nou chak k ap viv sou tè sa, nou gen yon Emeline Michel anndan nou. Nou genyen yon Sylvio Cator anndan nou, yon Franck Etienne, yon LeBron James, yon Neymar, yon Messi, yon Cristiano Ronaldo, yon Jeff Bezos, yon Mark Zuckerberg anndan nou, yon Bill Gates anndan nou. Pa kite moun mache sou talan ou. Pa kite moun mache sou rèv ou. Pa kite moun mache sou valè w. Pa kite moun mache sou karaktè w. Ou dwe kwè nan tèt ou, kwè nan rèv ou. Ou dwe envesti nan tèt ou. Ou dwe fikse devan, ou pa dwe janm abandone. Di tèt ou, ou se Batman tèt ou. Di mond enteryè a, ou se Sipèman tèt ou. Di mond enteryè a, ou se Spider-Man tèt ou. Ou kapab, ou ka reyalize gwo bagay nan vi an. Pwograme panse w, l ap ba w feeling, w ap fè aksyon e l ap ba w rezilta ki pozitif. Sispann di ke ou pa kapab. Ou kapab. Si yon moun fè l, ou ka fè l. Si Thomas Edison te fè l, ou ka fè l. Si Willdonald Guerrier te fè l, ou ka fè l. Si Nelia Mondésir te fè l, ou ka fè l. Ou ka fè gwo bagay. Kwè nan tèt ou, envesti nan tèt ou, kraze bèt ou, rete pozitif, w ap fè yon eksplozyon nan pleyòf lavi a.